Bonswa tout moun, kòman nou ye? Jodi a nou vini avèk yon nouvo videyo. Non pa m se Sè Jenica. Pa bliye abòne, kòmantè, like. Abòne sou paj Philippe Jacilus. Sofòn, ou p ap salye fanatik ou yo? Nou salye, bonswa. E nou gen yon sijè nou pral pale, se sijè de bèje. Nan Sòm 23, L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Sofoni, sa yon bèje ye pou ou? Yon bèje se yon moun k ap bagay mouton, k ap okipe mouton. Konkou manman m s on bèje, papa m s on bèje, on bèje. Aprè, premye bèje a se Bondye de Nazarèt. Ok, ou ka ban m enpe esplikasyon de bèje, gran bèje de Jezi de Nazarèt la, sa l fè pou sa l fè pou ou ki vle di bèje w. Li mouri sou lakwa pou mwen. Ok Sofoni, mèsi pou esplikasyon. Mwen, mwen pral pale yon bèje. Yon bèje tankou egzanp, manman m ak papa m se yon bèje. E li k ban nou manje, e li fè tout sa l depann de nou. Men manman m ak papa m pa ka ban nou lavi. Pi gwo gran gran bèje a se Jezi de Nazarèt. Nan viris kowona, nou pa bezwen pè. Bondye ap kouvri nou, l ap kache nou anba zèl li. Pi gwo Jezi, pi gwo bèje a se Jezi de Nazarèt. Pa bliye pataje, like videyo a. Si nou renmen l, pataje l epi kòmante. Bye bye! Bye bye!